Bonswa bonjou la fanmi pa bliye ke ou sou chanèl Silena Production. Ou gen yon sèl fason pou w ankouraje nou kontinye travay e kontinye chache tout enfòmasyon ki vrè yo pou nou pote yo pou ou, se pataje videyo nou yo ansanm avèk yon lòt zanmi w pou l kapab dekouvri travay sa n ap fè a. Zanmi m, frè m, sè m, si w se yon moun ki te nan pwogram Biden nan depi an mwa janvye, kisa k pase t fè w poko ka jwenn imèl ou? Kisa t pase ki koz ou poko, ponsò a poko ka rele w pou l di w konsa ou apwouve? Paske lè w apwouve, se pa ou sèlman ki konnen l. Ponsò a konnen ke ou menm se yon moun ki apwouve. E se sa t fè gen anpil moun, lè yon moun apwouve pou yo, ki chwazi fè koupab o yo pa rele moun nan pou yo di moun nan y apwouve, yo sèlman fè rès bagay yo pou tèt yo. Non! Ponsò a konnen w apwouve depi avan ke ou konnen an, paske se li menm ki fè aplikasyon an pou ou. Aplikasyon sa ou ap gade devan w lan, mwen pral mete l pou ou pou kapab idantifye imèl ou trè byen. Paske gen anpil moun ki apwouve vrèman yo pa janm konnen si yo apwouve. E se pa fòt ponsò a. Pafwa ponsò a gen plizyè moun li fè aplikasyon pou yo, pafwa ou gen dwa apwouve, ponsò a pa konnen. Ebyen jodi a m pral moutre w, ou pral desann aplikasyon sa sou telefòn ou. Epi aplikasyon sa ap ba w aksè pou wè a konbyen pousan ou ye nan pwogram Biden nan. E si w son moun tou depi janvye ki la ki poko apwouve, kanpe la. Al fon verifye imèl ou trè byen pou wè èske ou pa apwouve. Paske avantyè, mwen gen yon zanmi ki rele m ki di m monchè, kontwole yon bagay pou mwen nan imèl mwen. Epi, m di misye, monchè, men sa w ap fè pou mwen. Al gade nan imèl ou pou wè èske w pa jwenn kèlke de mesaj. Epi misye al gade nan imèl li, lè misye voye imèl la, mesaj la ban mwen, misye gentan genyen 3 semèn andedan pwogram Biden nan depi l apwouve. Se rezon ke ki koz nou di w verifye imèl ou trè byen, paske dèfwa ou gen dwa aplike epi w poko janm konnen. Paske imèl la vini yon lòt fason kounye a la. Aplikasyon sa w ap gade la, se li menm ou pral desann sou telefòn ou. Men li devan w, w ap gade l byen, sa se pou yon moun mwen te kontwole, men a konbyen pousan li ye. Sa vle di ke moun sa pa lwen jwenn apwouval li. Ou menm tou w ap gade aplikasyon ou pral fè menm jan avè m, w ap desann li sou telefòn ou epi w ap antre sou li. Men pa antre sou li avèk Facebook ou, l ap ba w aksè Facebook. Pa antre sou li avèk Facebook ou. W ap antre sou li ansanm avèk menm kont imèl ou te fè apwouval la. Yon fason ke lè w fin antre sou li, tande byen paske m pa renmen ba l enfòmasyon de fra. Lè w fin antre sou li, l ap ba w aksè ak Facebook ou. Ou p ap pran Facebook la, w ap antre sou li avèk imèl ou. Yon fason pou w ka kontwole konbyen a konbyen pousan ou ye andedan pwogram nan trè byen. Ou pa bezwen al peye moun kòb pou fè sa pou ou. Ou menm tou w ap kapab fè l. Paske gen anpil moun yo k ap rele m ki di m konsa, konbyen pou m ba ou pou fè, pou gade pou mwen? Non! Se pa kòb la ki enpòtan. Bat ou menm pou met entèlijans ou deyò tou pou kapab jwenn apwouval ou. Premye bagay pou nou konnen, gen moun ki poko ka jwenn apwouval yo. Nou sipoze rele ponsò yo pou nou pale ansanm avè yo pou yo verifye pou nou. Paske lè moun nan fè aplikasyon an pou ou zanmi m, li pa mete èske se kouzen l, èske se frè l, aplikasyon sa a pa verifye zanmi m. Ou sipoze rele ponsò a pou w pale ansanm avè l. M espere ke nou konprann videyo a e nou fè sa m di nou an. trè byen, yon fason pou nou pa ba moun manje kòb nou nan dosye pwogram sa a. Paske pwogram nan pa difisil. Rele ponsò a pou konnen sa k pase. Oke?